Poukisa w oblije rele m pandan m ap fè live la? Qu'est-ce qui est là? M ap pale bagay sa. Yes, so. So, m vle sa m pral di an pou nou pran l nan bon sans li, nan sans ke m pral di l lan, paske tout moun ka fè, tout moun ka fè yon chwa, tout moun ka deside fè yon bagay nan lavi w, e li depann de ou menm, ok. Pa gen moun ki ka kont ou si w deside fè yon bagay. Menm jan tou, mwen menm tou, si m fè yon bagay epi lè fini, avèk entansyon m fè l la epi m pa jwenn reyaksyon m t ap ret tann nan, li ban m pwoblèm. E se rezon sa menm ki fè m monte, ki fè m monte live la jodi an, ok. Se rezon sa ki fè m monte live la. E m si ke n ap jwenn plizyè ti live konsa ankò paske fò m jwenn rezilta m bezwen an, ou konprann. Ok guys, kisa m bezwen di nou? E sa ka gon 3 jou yo konsa, sa ka gon 3 jou, bon 4 jou yo, men wè m live monchè. Tout moun ki wè m live k ap rele m yo pa rele m paske m live, m pral pale yon bagay serye, yon bagay ki enpòtan pou mwen. Ok, pa rele m. Ne m'appelle pas. Don't call me. Pa rele m, m ap pale bagay enpòtan. Ok? Ok guys. So, sa k pase a, reyaksyon m t ap tann nan ki pa fèt nan, l fè m mal. Men antanke gason, mwen, m gen kòm devwa pou m fè valè gason yo, ok, nan sa ke m ap fè, nan sa ke m ap di, nan sa ke m ap pote ba nou, tout bagay sa yo. Menm jan tou pou lanmou m gen pou fi yo tou. Fè la, la ou wè machin nan sa sòti a. Ki bò la konsa? Wè. Ok. Yes. M toujou, menm nan mizik mwen, m toujou montre yo lanmou. E moun ki nan vi m jodi an tou, pou m respekte l, tout bagay sa yo, ba l lanmou, tout bagay. Bon, e pa de pati lanmou m vin pale jodi an. M vin pale de yon bagay ke m fè. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Èske son an mache? Di m èske son an mache paske m vle klè sou sa m pral di an. Èske son an mache? Èske nou jwenn son? Èske nou tande m? Ok. So m gon bagay ke m fè avan yè, reyaksyon m t ap tann nan, e pa li m jwenn. E sa fè m mal anpil, e se de sa ke m vle pale. Vire adwat kounya a. N ap vire, n ap fè la? Wè. Ok. Dwat nèt. Guys, mwen, sa ka gon 3 jou oubyen yon 4 jou konsa. Dwat. Dwat, dwat. N ap fè la? Wè. Ok, m kwè m wè kote n pral pase an wi. Mwen, m fon, m fon, m fon, Apre sa nou pral vire agoch. Anndan Bèlvil nou pral M fon, m fon, m pa vin fè rezime non, men si yon moun pa ka tande tout sa m pral di a la, li mèt ale. L a tande rès pawòl lan talè. But men m pa vin fè rezime. Ban m konekte telefòn nan pou l pa fèmen nan figi m paske fò m gen tan pou m pale. Si yon moun pa tande tout sa m pral di an pou w byen konprann, w ap toujou pran nan fo eksplikasyon. Paske mwen m pa bezwen. Ok. M fèk konekte telefòn mwen la paske fò m gen tan pou m ka pale. Ok. Imajine w, sa ka gon 3 jou konsa oubyen 4 jou. Ban m fè yon ti monte friz la paske chalè a ap monte. Yes. Sa ka gen yon 3 jou oubyen yon 4 jou konsa, mwen lakay lan. Epi m ap pale avèk madan marye. E pa la n ap fè tou dwat? Dwat, dwat. Epi kounye a la, m di cheri fè yon ti tann mwen, m pral fè yon bagay la. Men sa m pral fè a menm menm, sa m t al fè a se yon bagay kòmsi. vle mesye yo reyalize ke anfèt mesye k ap swiv mwen yo, mesye ki t ap gen chans wè bagay lan tou. Vire agoch la. M ap vire agoch kounye a? Yes. Ok. Ou konnen m ap fè plizyè bagay yon sèl moman. La ou sot tonbe taba la. Yes. Sa e wout mwen wi. Yes. Epi kounye a, m fè yon videyo kote m t ap montre yon seri de tenis, ou konprann? Yon seri de bèl tenis ke m poko konn kilè m ap ka mete yo. Kèt, ki moun sa k ap rele m la? Reponn misye mwen, Jack la. Kiyès sa? Yon moun k ap vin kote m anba. Kounye a la menm. Wè. E misye poko rive non. Blondedy Ferdinand. Epi kounye a. Ebyen ok dakò. M fè yon videyo avèk entansyon pou tout gason k wè videyo a pou yo konprann ke se yon chwa li ye, si m deside sèvi ansanm avèk yon savon, ok, si m deside sèvi ansanm avèk yon krèm, se yon chwa li ye. Kounye a m moute sou entènèt lan, m wè gen de moun k ap di yon lòt bagay. Men menm, si m pa sou yon bagay, pase l fè m byen. Si m pa sou yon bagay, pase l fè m byen. Bon, men menm, sensèman. But, men menm, m te vin pale de Blonde Light Pure lan, paske m jwenn kèk ti reyaksyon, gen kèk nèg ki aksepte ke yo gen dwa deside sèvi ansanm avèk yon krèm, avèk yon savon. Men, jan m t ap tann pou nèg yo te anvayi m nan, nèg yo pa anvayi m. E se sa k fè m mal. E se sa k fè m mal, ou konprann? Sa fè m mal, li blese m. Tout maten an m ap kriye, dlo nan zye, tout sa, des larmes, des cris de joie. Ok? So, So m pa ka konprann, m pa ka konprann kòman fè ke kenbe kò nou mesye, e bagay krèm k ap pale la, m pa ka konprann kòman ke m fè yon videyo epi reyaksyon m ap tann nan se pa li m jwenn. Non, fò nou achte krèm nan mesye, fò nou achte krèm nan, fò nou achte savon an. L ap fè nou byen. Men m gen de nèg m konnen, gen de nèg ki rele, ki ap achte krèm sou non madanm yo. Sa se bon pwoblèm li ye mesye. Madanm nou pap gen pwoblèm a sa. Dayè madanm nou renmen wè nou fre. Krèm nan pa make fi ladann. Savon an pa make fi sou li, ou konprann? Sa di sa fè m mal. Reyaksyon m t ap tann nan, e pa li nou fè. Nou fè bagay la fè yon bann pale anpil sou entènèt lan bagay sa yo kòmsi se yon move bagay m fè. Non. Bon lòt semèn e blende m ap kòmanse blende savon yo. Ou konprann? Lè sa m ap tou gen ti bidon m la, m p ap menm bezwen al benyen, m annik vide l sou mwen, ou konprann? N ap pale anpil. N ap pale anpil. Pa fè ti vizaj nou fri. M gen kèk patnè m ki kòmanse tcheke m la. But, m te ka bay nèg yo krèm nan wi. Men m p ap ba yo l pou yon rezon. Dayè men menm, m vle bay 50, m vle bay 50 package pou gason yo. Pou Blonde Light Pure lan, m vle bay 50 ladan l. Men depi yon nèg bezwen l, se videyo pou voye. 50 package, so men menm, m renmen Blonde Light Pure lan. Ou mèt voye l ban mwen D-Perfect. Epi, ou gen, ou wè, m p ap poste videyo lan tout tan ou pa resevwa package ou an. Paske m konnen gen de nèg e pa pase, e pa pase yo pa ta pase l. Men, pran men Djaka silvouplè. E pa pase yo pa ta pase l. But yo wont di madanm yo, ah cheri, Ou mèt fè kòmand lan men. Madanm ou pase l. Si madanm ou pase l, ou ka pase l, ou konprann? Wi, misye ap pale. Ok, ban m di nou yon bagay, mesye. L okipe. N ap pase pwodui pou nou fè cheve pouse nan tèt nou, e pa vre? Non. Ou rele m pandan m ap fè live la, Gaby, ou pa ka rele m. Ou pa ka rele m pandan m ap fè live la, Gaby. M ap fè yon live. Ok? W ap pase pwodui nan tèt ou. Mesye, n ap pase pwodui nan tèt nou pou cheve nou ka pouse. E pa vre, Jack la? Yep. Se sa. Ok. Pou l nwasi. Ok, mesye. N ap pase grès kakao. E pa sa? Ou wè jan misye ap fè dezòd epi l ap gade m e kòmsi se mwen k ap fè dezòd la. Ok, n ap pase grès kakao.